Abòne avèk chanèl la pou pa rate tout dènye epizòd yo. Konsa chak sa m lage w ap okouran. One love. Kèt mesye. Pou janm wè m renmen ti fanm sa mesye. E m deja pa gen mennaj deja menn. Jodi a fòm fè yon mwayen kanmenm, fòm fè mwayen ki pi posib la pou m gen ti fanm nan renmen m. Se sa pou m fè wi. Fòm genyen l nan menm kanmenm jodi a. Ah monchè banm prefere m tou sot deyò a papa pase manman l toujou ap voye l men petèt ma jwenn li deyò a menm. Oh, bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? M anfòm cheri. E pou m di w, m gon bagay trè enpòtan e plis ke serye m vle di w wi. Ki sa l ye la? Ah cheri, ou konnen, nou pa ka pale nan lari a non menn. Ah non, m prese wi, m pa ka ale non, paske sa w ap di m nan kenbe la pou di m nan, paske m pa ka ale. Non cheri, tanpri, tanpri, rann nou sèvis la, ann ale, ann ale. Ok, men w ap di mwen l vit wi. Wi, pa gen pwoblèm. Lòt kote pou m al kanpe pou di m nan. Ah cheri, si m pa gen pou m ba w, ou konnen m gen pou m di w. Epi pale vit wi, paske mwen lè w te vle rive avè m, men m rive la, di m sa w ap di m nan kounya non, m prese wi. Ou konnen depi lè w nan zòn nan menm, chak fwa m kwaze w, ou deranje lespri m. M ap tande w. Vle di ou konnen ou se yon bèl timoun menm. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ou konnen m poko gen mennaj menm, e m bezwen yon moun ki pa gen mennaj tou, ou konprann? Ou si ke ou pa gen mennaj? Wi menn, m pa gen mennaj non. Ou pa gen mennaj? Non. E depi lè m kwaze w nan zòn nan, m pa mete nan lòt moun nan may mwen, se ou menm. Oh, ok. Mwen m panse yon moun ki pa gen mennaj mwen m te bezwen. Oh, ebyen, mwen m tou prè la pou n fè yon bon bagay serye. Oh! Ça va Don Polo? Ça va Mister You? Jan m fòkè pou m ta kite relasyon sa vin konstwi la. M ap kreye yon posiblite pou m kraze l. Jan m fòkè? Kèt, sa m pral fè la? Ebyen ok, m gen yon plan. Ou konn sa k fè m ap avè w, se paske m wè w nan zòn nan, ou se yon jenn ti gason ki pa maledve, e garanti tou, ou di m ke ou pa gen mennaj. M pa ta renmen tou se lè m fin avè w pou m konnen ke w ap gen mennaj non. Non cheri, ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Ou mèt met tèt ou klè, sèl mwen w ap genyen cheri, ou mèt kwè m. Don Polo. Oh, ap genyen. Monchè, e pa bagay, m pa nan salitasyon. Se bèlmè w. Oh, depi kilè ou bare. Non, mwen m prese. Se bèlmè w depi maten k ap rele w sou telefòn ou pa ka jwenn ou. Epi mwen menm, se mwen l rele kounya la m vin pot telefòn nan ba ou pou pale. Ki bèlmè sa misye ap di m la? Men telefòn nan frè m pou pale, bèlmè w ki voye telefòn nan ba ou, k ap rele w depi maten. Papa m pa gen madanm, m poko gen mennaj men w ap di m. Pran telefòn nan pou pale non frè m. Ah non monchè oh. Bon m pa gen bèlmè, ou mèt ale monchè. Ben ok. Oh. Sa pè Don fè m la mesye? Sa m gen a pè Don mesye, pè Don vin rive oh. Cheri, sa w wè l ap di a la menm, li pa verite non. Non, ou pa bezwen di m anyen ankò. Tout sa m te bezwen konnen an yo mwen, ou pa menm bezwen di m anyen ankò. Kòm m te prese, m ale. Oh, babe, kòman w prale konsa cheri? Bon, tout sa m te bezwen konnen yo, m konnen yo deja, m ale. Oh, sa vle di ou plis kwè nan sa moun ap di ke. M ale. Ah, baby, ou blaze m. Oh. Sa pè Don fè m la mesye? Papa m pa gen madanm, men m pa gen mennaj. Men misye ap vin pale m de bèlmè. Oh, fò m rive sou pè Don mwen. Mwen menm pè Don, m ta boule m vide dlo, m vide dlo nan sa. Mwen menm m ta ka pa kraze sa, larivyè pote lanmou sa ale. An fè m la menm. Kòman sa m fè w la? Ki tenten w fè m la menm? Kisa m fè w? Gad, oh, monchè ou fòkè papa. Ou fòkè pase m ba. Ah, mesye, pa gen zanmi vre. Pou jan m byen a pè Don mesye. Gad jan l fè m pèdi yon fanm. Sa bon kout klòch. Ti John koupe sa mwen tanpri gason. Chak fwa ou fin gade yon videyo m, ou like, ou kòmante, ou pataje l, sa fè kè m bat fò.